fè katrè. Jounal katrè. Katrè chak aprèmidi sou Radyo Kiskeya. Jounal katrè, yon sèl jounal a lè sa a nan tout peyi a. Jounal katrè, nouvèl total. Nou di tout moun bonswa. Pi gwo enfòmasyon nou va gen pou n devlope pou apremidi a nan jounal sa, nan entèvyou ekskliziv li bay Radyo Kiskeya jan l te pwomèt li, pwofesè Mirlande Hyppolite Manigat di se apre anpil refleksyon li aksepte pou l antre nan HCT a. Nan entèvyou sa, madam Manigat fè konnen li deside pou l vin ride peyi l e li pa ka rete ap lapriyè sèlman, daprè sa l fè konnen. Li di li wè nesesite pou l vin ride peyi l soti nan sitiyasyon difisil. Li voye jete tout akizasyon ki ap fèt kont li, ki lese kwè li vin sèvi PHTK. Li di se manti, se pa vre. Li pa gen ankenn rapò ak PHTK. Li pale tou de misyon HCT a e ki ta dwe dire yon lane. E li di tou yo pral travay pou rezoud pwoblèm peyi a tankou pwoblèm ensekirite, òganize eleksyon e chanje konstitisyon. Li presize komite a pa gen ankenn referans, se pou rezon sa li pale de enpòtans travay li pral fè a ak tout moun e li mande tout moun pou sipòte yo, pou ride yo, pou ride peyi a. Lòt pwen ki gen arevwa toujou ak evolisyon sa nan domèn politik la, nou gen plizyè reyaksyon. Pa egzanp, alatèt ISC a, pwofesè Rony Desroches estime lefèt ke gouvènman Ariel Henry a pibliye arete ki nonmen Wo Konsèy Tranzisyon nan jounal ofisyèl Le Moniteur a, se yon bon pa, men l pa sifizan, daprè sa l fè konnen, pou rezoud kriz la nan tout dimansyon l. Daprè pwofesè Rony Desroches, e si gouvènman an vle tout bon vre rezoud kriz lan epi òganize eleksyon, li dwe chèche gon konsansis avèk divès lòt sektè ki pli laj, daprè sa l deklare nan entèvyou sa li ban nou. Li fè konnen HCT a ta dwe genyen 4 misyon prensipal, kesyon sekirite, eleksyon, bòn gouvènans, epi se apre sa, si gen tan, pou yo ta voye je sou kesyon afè konstitisyon, chanjman konstitisyon. Alòske bò kote pa l, dirijan RSD a, pwofesè Victor Benoît, fè konnen Wo Konsèy Tranzisyon p ap pote ankenn solisyon nan kriz peyi Dayiti ap fè fas. Daprè sa l deklare, li pale de enstalasyon HCT a, se konplike, selon pwofesè Victor Benoît, l ap vin konplike pi rèd kriz peyi Dayiti deja plonje ladan l. Pwofesè Victor Benoît apiye Akò Montana a. Nan entèvyou sa l bay Radyo Kiskeya, pwofesè Victor Benoît presize 3 manm HCT yo pa gen ankenn pouvwa e yo p ap gen ankenn pouvwa, se 2 senp konseye y ap ye pou premye minis de facto Ariel Henry. Bò kote pa l, ansyen senatè, ansyen alye Ariel Henry, Nenel Cassy, denonse mannigans li di PHTK ak RDNP ap fè pou kenbe peyi a nan sitiyasyon kote l ye a. Li pale de satisfaksyon yo menm nan SDP, branch pa l la, daprèzavwa yo akonpanye popilasyon nan revandikasyon l, epi l anonse li pral fè konsiltasyon ak kad li yo pou yo konnen kijan mobilizasyon 2023 ap ye. Se sa nan konferans li bay pou laprès jodi a, li fè konnen. Epi li menm pale tou de yon enstiti sondaj SDP angaje pou konnen èske yo dwe toujou kenbe non SDP a. Donk se gwo zafè. E Daryl Balthazar bò kote pa l pa kache jan yo estomake sou afè jij ki ap benyen nan koripsyon. E yo fè konnen yo apiye travay sa a ki fèt nan CSPJ an e mande CSPJ an pou l kontinye fè travay li nan sans sa. Alòske Didier Benel toujou branch SDP Nenel Cassy, pòtpawòl komite kominikasyon depatman Lwès SDP, prezante bilan, yon bilan katastwofik e pandan anviwon 18 mwa, ansyen alye yo, paske yo te pase yon bout tan tou ak Ariel Henry, e lakoz peyi a tonbe ladan l depi 18 mwa li ap dirije peyi a. Epi genyen pwofesè Merilien, ki nan premye soti l pou ane 2023, bay Ariel Henry 3 jou fran pou retire non òganizasyon sendikal li a nan lis òganizasyon ki siyen akò 21 desanm nan, li fè konnen paske yo vle sal non òganizasyon nan. Li pale tou de lis jij CSPJ, sa k sètifye, sa k pa sètifye, e an menm tan tou li retounen sou premye priyorite l, anfèt, kòm sendika nan domèn edikasyon an, se kesyon pwofesè yo. Li fè konnen si yo pa rive touche, jan ke yo pa peye yo, li pral deklanche yon grèv, men li poko gen dat. N ap gen tou pou n pale de plizyè lòt pwen nan aktyalite lokal la, nan aktyalite ak nan aktyalite entènasyonal la. Nan aktyalite lokal la, n ap pale w de fèt Notre-Dame Altagrace, e kote se nevèn ki ap rapousuiv, se 21 janvye ki ap vini la. N ap gen yon repòtaj Hervé Noël e sou fèt sa ki trè popilè ann Ayiti tankou an Repiblik Dominikèn. Gwo manifestasyon sosyal nan peyi Lafrans jodi a, lòske prezidan fransè a te twouve l nan peyi Espay nan kad rapò 2 peyi sa yo, sa ke sèten dirijan mouvman leve kanpe a kalifye de mepri Macron genyen pou mouvman sosyal lakay li. Gwo manifestasyon sa a leve kanpe kont refòm Emmanuel Macron vle pou l fè nan sistèm retrèt lan. Manifestasyon nan peyi Pewou pou egzije demisyon gouvènman an, e gen yon dezyèm manifestan ki mouri nan twoke kòn ak lapolis jodi a nan Lima, kapital peyi Pewou. Epi Dmitry Medvedev, ansyen prezidan ris, voye yon pinga bay Òganizasyon Trete Atlantik Nò, l'OTAN. Li di si Larisi pèdi lagè l ap mennen nan peyi Ikrèn nan, ebyen yo mèt pare yo ap genyen yon gè nikleyè. Se pa premye fwa dirijan oubyen ansyen dirijan ris evoke posibilite sa. Nan peyi Itali, dènye chèf mafya yo arete a, Messina Denaro, e yo pap jwe avè l. Lajistis italyèn izole l e yo mete kamera sou li yon fason pou apati de prizon nan, li pa vin tounen katye jeneral li pou l kontinye dirije mafya l la. E Jacinda Ardern, ki se premyè minis newozelandèz lan, ki trè popilè nan peyi l, anonse se yon sipriz jodi a, li ap demisyone nan kòmansman mwa fevriye a, apre 5 an edmi l pase nan tèt Nouvèl Zelann, li epwize. Li pa gen fòs ankò, daprè sa l fè konnen. Alòs, li fè deklarasyon sa 9 mwa anvan eleksyon jeneral ki pral fèt nan peyi sa ki twouve li tou pre Ostrali. Epi Alec Baldwin ki se gran aktè ameriken an, li enkilpe paske ane pase li te ap fè tounaj yon fim epi yon revolvè ki pat dwe gen vrè bal ladan l, te gen yon vrè bal ki tire nan yon pasaj nan fim nan e kote genyen yon moun ki mouri. E donk pou avoka l se yon trajedi, li fè konnen yo li enkilpe pou omisid envolontè e li fè konnen selon avoka l se yon terib erè jidisyè. Se enfòmasyon sa yo ak anpil lòt nou va gen pou n devlope pou apremidi a nan jounal sa. Jounal 4 è a se Unibank ki pote l pou nou. Unibank, bank 5 etwal la, se meyè bank pou depoze lajan w. Kisa w sot di m la, Maggie? Comme quoi, en plus d'accéder à mes comptes, je peux aussi payer mes fournisseurs et n'importe qui qui a un compte à la Unibank? Mais oui, Sandra, c'est le service Pay Anyone de Unibank Online. Avec ton PIN de sûreté et en un simple clic, tu fais un virement sur le compte de ton choix avec Unibank Online et c'est un jeu d'enfant. Et ce n'est pas tout, ma chère. Ah oui? Gen toujou? Mais oui, ma chère. Avec le service Pay Anyone, tu as plusieurs options. Tu peux faire un virement ponctuel ou le programmer à une date ultérieure. Tu peux également effectuer des paiements automatiques en fonction de tes besoins. difikilte pou n jwenn Chrisned, nou ap eseye pi devan. E n ap kòmanse jounal la ak entèvyou ekskliziv sa, Madam Mirlande Hyppolite Manigat, pwofesè e konstitisyonalis, men dirijant politik, prezidant donè pati li menm a mari l te fonde, RDNP, ki nou konnen depi yè se ofisyèl e l te pwomèt depi arete a te soti, l t ap bay Radyo Kiskeya yon entèvyou ekskliziv, sa li fè. E Mirlande Hyppolite Manigat di se aprè anpil refleksyon li aksepte antre nan HCT a. Nan entèvyou sa li bay Radyo Kiskeya jodi a, e pwofesè Manigat fè konnen li deside vin ride peyi l. E li di l pa ka rete ap lapriyè. E li wè nesesite pou l vin ede peyi l, n ap site l, ki pou l soti nan sitiyasyon difisil li twouve l la. Se kontribisyon pa l li vin pote, daprè sa l di nan entèvyou sa l bay Kettia Jean Pierre Thelor. Li voye jete tout lòt deklarasyon k ap akize l, ki fè kwè se nan sèvis phtk li vin pote tèt li. Li di li pa gen anyen pou l wè, ankenn rapò ak phtk. Li pale tou de misyon HCT a genyen ki dwe dire yon lane e li di yo pral travay pou rezoud pwoblèm tankou ensekirite, òganize eleksyon epi chanjman konstitisyon. E li presize e komite a pa gen ankenn referans, se pou rezon sa li louvri e pou tout moun pote kole e l lanse apèl bay tout moun pou vin ride peyi yo. N ap tande madam Mirlande Hyppolite Manigat, nou poko konnen, se pa jodi a, yo pa t fè enstalasyon jodi a, sonje Tolbert Alexis te di jodi a oubyen petèt demen, e nou poko konnen tou ki kote l ap syeje. E n ap tande madam Manigat k ap reponn kesyon e Kettia Jean Pierre Thelor nan entèvyou eksklizif sa li bay Radyo Kiskeya. Efektivman, se pa t on akseptasyon ki te fasil, ke m pran tan m, m reflechi, m pran konsèy, eksetera. E finalman, m estime ke se wi pou m ta di. Poukisa? Tou senpleman paske mwen s on patriyòt. M pa renmen peyi a jan l ye a, m pa renmen sa m ap wè, sa m ap tande, sa y ap di de peyi a. E souvan, y ap kritike nou avèk rezon. E mwen di ke tout moun ap soufri, tout kategori sosyal ap soufri nan peyi a. Dakò? E mwen menm tou, kòm yn kategori sosyal, m pa vle kontinye ap met men nan machwa, ap lamante mwen, peyi a pa bon, peyi a sesi, gen ensekirite, tout bagay. Imajine w ke m abite Laplèn. Donk, m te an plen nan afè de ensekirite a. E m fè 2 mwa, imajine w ke m pa janm kite lakay mwen, mwen rete lakay mwen, pèsonn pa vin lakay mwen non pli, akoz de zòn nan. Se Laplèn. Donk, mwen di, èske nou kapab kontinye konsa? Lapriyè, plenyen, eksetera, epi nou pa fè anyen. M di, donk, il faut ke nou fè yon bagay. M rankontre tout moun ki enplike nan avanti sa a, e m pran konsèy, e yon moun ke m panse ki ta dakò avèk mwen, se Leslie, mari m ki mouri. Se domaj, men si l te la, mwen kwè l ta di m, ou byen fèt reflechi, ou byen fèt pa presipite w konsa, men aksepte. Ou pa kapab rete tankou tout moun, w ap lamante tankou tout moun. Donk, vwala poukwa se te pa yon desizyon fasil, men m p ap regrèt si nou reyisi fè yon bagay. Se difisil, se vrèman trè difisil, men sepandan, mwen ladan l, mwen ladan l. Gen anpil kesyon k ap poze, pwofesè Maniga, sou pouvwa nou, nou menm manm HCT yo. Ki wòl nou? Paske wòl yo pa vrèman defini. Koute, nou 3 ki pral nan tranzisyon an. Mesye Saint-Cyr, se bagay ekonomik, paske l reprezante le secteur privé. Pastè la, se lèzafè sosyal e esansyèlman le secteur religieux. Dakò? Donk, nou poko antann nou vrèman pou n konnen quelle sera la répartition des rôles, kisa chak moun ap fè. Mwen kwè ke pral genyen yon angajman global de nou 3, pou n ale nan menm direksyon, selon dayè sa pa tèlman arete a ke dekrè ki te pibliye semèn pase a, dekrè a bay yo an detay kisa n ap gen pou n fè, an patikilye, sèten sektè an patikilye, sekirite, eleksyon, answit nou genyen yon manda ki byen defini, e se atravè manda sa a ke n a pral an kèlke sòt kreye yon otorite oubyen yon responsabilite ki rele Conseil de transition. À l'intérieur de responsabilite sa a, la répartition des rôles li pral depann donk de kouman n ap travay nou menm tou le twa. Kòm ce sont des moun ke m pa t konnen, yo pa t konnen m non pli, otreman di ke nou pa janm travay ansanm, gon bagay pou nou konstwi. Konbyen de tan n ap gentan debleye peyi a e avèk kesyon gang, ensekirite a pou eleksyon fèt? Ki peryòd de tan nou bay tèt nou? Bon, m konnen ke se la priorité de la population. Il faut que nou tenu compte de cela. De toute façon, n ap viv nan peyi a, nou wè reyalite a jan l ye. Ebyen, m panse ke nou pa gen delè, yon delè byen defini, yo pale de 14 mwa. Bon, se petèt 12 mwa. Men la priorité en ce qui concerne les réalisations, réalisations ponctuelles, m ta kapab di, oubyen des réalisations en profondeur, pral depann presizeman de kalite de travay ke n ap bay a nou tou lè twa. Ou konprann? Sa vle di ke m ta renmen ke popilasyon an konprann ke komite sa a, li pa gen referans ditou. Ou p ap wè l nan konstitisyon an, li pa aparèt. Alò ke lè tranzisyon, nou abitye ak sa nan peyi a. Imajine w ke nan tout istwa nou, nou te genyen 54 gouvèneman pwovizwa, tranzisyon te pale. Se pa menm bagay an 1843 e an 1890 ou an 1946, byen antandi. E kounye a, les circonstances ont changé e nou gen obligasyon pou n adapte nou aux circonstances. Non pa pou fè sa moun yo te fè, ansèt nou yo te fè, men nou menm kisa nou kapab fè avèk mwayen ke n ap genyen. Pour le délai, sa mwen, m pa kab di m vag sou li, men sepandan m konnen ke premye angajman ke yo ban nou, se apeprè 1 an. Wè. Donk, se ann nou wè a kèl ritm nou pral travay, a kèl ritm, pa tèlman travay la, a kèl ritm nou pral gen reyalizasyon. Kan peyi a kounye a p ap tann bèl franse, li p ap tann bèl kreyòl non pli, ke w vin fè l dè pwomès, men ke w reyalize. En d'autres termes, des objectifs précis, mais surtout un grand pragmatisme. Se lè reyalite ki pou pral pratikman endike nou quelle sera la marche à suivre. 12 ou 14 mwa sa, pwofesè Manigat, reyalizasyon eleksyon yo, chanje konstitisyon an ladan l? Bon, se yon djòb sèkèy. Mwen wè efektivman ke mwen, li parèt difisil. Se pa non sèlman tou sa ki objektif la, men ce sont des objectifs naturels. E se sa popilasyon ap tann. Cela dit, qu'est-ce qui est réalisable? M ap ba w yon egzanp. Kisa n ap fè anvan? Èske n ap fè konstitisyon avan eleksyon? Men si pou n fè eleksyon avan konstitisyon, fòk nou genyen kanmenm des points de repère. Pa egzanp, si nan konstitisyon an, yo mete olye de 3 senatè, se 2 senatè pa depatman. Se nan konstitisyon an pou n pran li. Èske pou n fè prepare konstitisyon an, oubyen an menm tan, oubyen avan eleksyon, nou reyalize travay sa a? De sorte que il y a une, kòman m ta di w, un raisonnement pou nou fè pou établir même un calendrier. Nou la, donk mwen di ou des objectifs précis, men beaucoup de réalisme, beaucoup de bagay pou n fè progressivement. Gen moun, pwofesè Manigat, swa nan sektè politik lan, swa nan sosyete sivil lan, e moun ki ap analize sitiyasyon an, yo di pwofesè Manigat antre kò l yon kote li pa t dwe antre, yo konnen yo trè kritik anvè pouvwa Ariel la ki pa montre pou yo menm bòn volonte pou rezoud kriz ki genyen la. Gen moun ki di y ap tann, yo konnen y ap tann pwofesè Mirlande Manigat nan kafou kote l ap wè l p ap ka fè anyen avèk Ariel ki pral kontinye dirije peyi a kòm sèl chèf, pwofesè Manigat ap demisyone. Men m di ke m demisyone deja. Swa rezo sosyo ap vrèman blayi yon pakèt bagay ki pa vrè. Yè yo di ke m demisyone alò ke m te chita avèk kolèg mwen yo pou nou travay. Donk, oubyen ke m pral demisyone. Si m pral demisyone, enben tann mwen. Ou pa bezwen anonse ke m pral. Ou konprann? M se yon granmoun, m konn kisa pou m fè, m konn kisa pou m aji. Si pou m demisyone, m a demisyone. Men m pa ka anonse Mwen fèk pran yon djòb, m pran yon responsabilite pou m anonse deja ke m pral demisyone. Se pa serye. Alò ke mwen menm mwen vle travay de manière sérieuse. Wè, moun ki di ke poukisa Mirlande li antre nan bagay sa. Se moun ki petèt m pa fè okenn deklarasyon. E nou menm nan Radyo Kiskeya nou sifizaman konnen ke m pa fè okenn deklarasyon. M pa janm pale sou Kiskeya pa egzanp. Ou wè? E ou sou lòt radyo, m pa pale. Donk, de moun ki konnen m, ki konnen ki prensip mwen genyen, ki fòmasyon m genyen, ki konpetans mwen genyen, yo di, comment se fait-il? Alò, gen de vèsyon, gen de atitid. Premyè atitid, si madan Maniga antre nan yon bagay, fòk li byen reflechi e ke bagay la serye, gon posibilite pou l ka fè yon bagay. Dezyèm atitid, ki bagay sa madan Maniga al foure kò l nan yon bagay, dabò yo di m pa konpetan, dabò yo di ke, yo pa kab di ke m ap chèche avantaj. Écoute, j'ai 82 ans, se pa avantaj kounye a pou m ta chèche, pa ditou. Sekretè jeneral pati RDNP Eric Jean Baptiste, li tonbe trajikman sou pouvwa Ariel Henry a e nou wè anyen pa fèt nan nivo pouvwa pou ta bay Eric Jean Baptiste jistis. Ou reflechi pou al sèvi yon pouvwa konsa e gen moun ki di ou al ranfòse PHTK, kisa w kapab reponn? Wi, men se pa ni PHTK, ni pouvwa sa a, que je sache mwen menm, ki responsab de la mort Eric. Non. Pouvwa la pou bay sekirite nan peyi a. Enben, li la pou l bay sekirite e nou pa gen sekirite. Voilà un échec. Dakò? E nou la pou nou pran konsyans de cela e pou nou wè kouman nou kapab ede. Fo pa oubliye kanmenm la perspective d'aide. Il s'agit pas de résoudre nous-mêmes des problèmes. Se gouvènman an ki pou rezoud un certain nombre de problèmes e se gouvènman ki pral vini an, prezidan ki pral monte a, se li menm k ap gen pi gwo chaj la. Bagay ke nou ta renmen, se senpleman kòmanse le départ pa yon pèspektiv. Men sa n ta renmen. Ou konprann? Pa rezoud les problèmes, gen des problèmes ki an pwofondè, ou pa kapab rezoud an kèlke mwa. Byen, men sepandan ke moun yo fè nou kredi, ke yo pa konfyans absoli, les yeux fermés, men ban nou chans. Ban nou chans. E mwen menm pèsonèlman, m panse ke gen des lois qui ont été adoptées ces 20 dernières années ou même 30 dernières années qui peuvent être utiles. Men la constitution elle-même, non, paske nan pwen anyen nan konstitisyon an ki pèmèt ke ou konnen kouman yon komite konsa kapab fonksyone. On va créer des normes. E m ta swete ke nòm sa yo, yo sifizaman kredib, yo sifizaman itil pou yo rete kòm nòm pèmanan e ke, pa egzanp, nou ta kapab mete nan konstitisyon an, konstitisyon ke nou pral gen pou n refè, refè l totalman, refè l pasyalman, eksetera. Wi, men il y aura quand même des interventions sur le texte de la Constitution. Kisa w kapab reponn dè moun ki di Mirlande Maniga al sèvi pouvwa PHTK aprè tout sa n konnen Martelly fè nan tèt peyi a e sa l kontinye ap fè? Je leur dis, je leur dis, soyez sérieux. M ap anplwaye fraz de Leslie Manigat. Soyez sérieux. E gade bagay yo jan yo ye. Pa envante. Pa envante. Wi, bagay yo serye. M pa gen okenn rapò avèk PHTK. Pouvwa de Ariel Henry, wi, nou gen rapò avèk li, byen antandi, piske se yo menm ki, yo pa t alorijin de kreyasyon sa a, men yo te kanmenm pouse bagay la, bagay o depa ke nou t ap fè yo, ki ont chanje, ki ont été améliorés, eksetera. Donk se yo menm. Nou pa kapab di ke nou pa gen rapò avèk yo. Nou gen rapò, men m pa gen okenn rapò avèk PHTK. La, gen de bagay ke nou kapab pa aksepte fasilman de ce gouvernement, men se li ki gouvène. Dakò, c'est une réalité. E nou pa kapab di ke nou vle antreprann, non pa la révolution, si w vle fè revolisyon, ou mèt fè l. Si w kapab fè yon revolisyon, il faut que nou defini kouman nou pral travay, dakò, e ki lokal n ap genyen, ki mwayen n ap genyen, eksetera. E il faut que nou aprann youn konn lòt, paske mwen menm pèsonèlman, m pa t konn Saint-Cyr e m pa t konn pastè la non pli. Dakò, men m aprann, nou rankontre, n ap rankontre ankò, e n ap gen pou n rankontre petèt pratikman tou lè jou. Menm sa ke ki pa nan, ki pa à notre portée, pa egzanp, au point de vue scientifique, car le pays ne s'est pas particulièrement développé sur le plan de la technique scientifique. Men menm la, nou gen de moun k ap travay aletranje. Pa egzanp, dyaspora, y ap pale anpil de li. Dyaspora ap regòje de moun ki konpetan e de moun ki, si yo wè gon bagay serye k ap fèt, y ap di, mwen dispoze pou m vini. M dispoze pou m vin 3 mwa. M dispoze pou m vin 5 mwa. M ap travay dans le domaine académique universitaire. Ebyen, m konn plizyè eksperyans pase menm ke te de moun ki medsen, ki pwofesè nan gran inivèsite, yo vin pase 2 mwa isit, 3 mwa isit, e yo travay nan tèl inivèsite. Genyen menm ki di, domèn pa m se tèl syans, particulière de la science médicale. Ebyen, èske nou kapab reyini des étudiants ki an katriyèm ane ou senkyèm ane de 2, 3 universités pou nou fè yon kou ki sèvi non pas à un petit groupe, mais à un plus grand groupe? Donk, les gens de la diaspora, m konte anpil sou yo. Anpil, anpil. Paske kote yo ye a, yo vrèman, yo gen yon savwa ke yo pran, ke yo akimile e yo dispoze an plis pou yo vin mete l à notre service. Donk, si nou konte, koute mwen, konprann ke m pa adrese m sèlman à la population haïtienne, m adrese m a nou menm tou. M ap eseye touche kè nou, touche sansibilite nou. Pa bliye, ti peyi sa a, se pa nou li ye. Dakò? Pa bliye sa. Se pa nou. Fò nou eseye chanje l, kan nou menm non pli nou pa renmen jan li ye a. Dakò? Enben, se sa, se nan sa m ye. Alò, vin kole zepòl avèk nou, nou twa ki la a, e nou p ap twa sèlman, n ap beaucoup plus de gens. Byen ke dyaspora se yon mo ke m pa fin twò renmen, men neyanmwen, lè w di dyaspora, yo konnen de ki moun w ap pale. Ebyen, sòti de kote n ye a, ki petèt trè agreyab, kounye a se livè nan Amerik di Nò e livè la brital, m konn sa, n ap soufri de sa, men sonje solèy la, enben solèy sa a, li pa klere pou tout moun ann Ayiti. Enben, ann fè an sòt ke solèy la kapab klere pou tout moun, pou chalè, pou enèji. Mèsi bokou. Vwala, se madanm Mirlande Hyppolite Manigat, nan entèvyou sa a, li bay entèvyou eskliziv, li bay Radyo Kiskeya, e se Kettia Jean Pierre Thelor ki t ap poze l kesyon, e li te pwomèt nou entèvyou eskliziv sa a, e sou jan li konprann wòl li pral jwe nan Wo Konsèy Tranzisyon. E yo se 3 pèsonalite nou konnen ki reprezante 3 sektè nan lavi nasyonal lan. Genyen Laurent Saint-Cyr ki reprezante sektè dèzafè ekonomik, e Calix Fleuridor, pastè, sektè sosyal, relijye, e Mirlande Hyppolite Manigat, fanm politik, akademik, pwofesè nan inivèsite, dirijant e prezidan donè pati RDNP, ki reprezante sektè politik la. Byen antandi, tout apelasyon sa yo gen kontestasyon, paske chak sektè yo di yo pa rekonèt yo nan reprezantasyon sa yo, paske yo pa t voye yo al reprezante yo. Donk, finalman, sa te pran tan pou nominasyon an te fèt ofisyèlman. E Madan Manigat te di depi li arete a soti, l ap bay Radyo Kiskeya yon entèvyou eksklizif, e se sa li fè jodi a. E nou remèsye l pou entèvyou a. Byen antandi, sa pa fèmen deba a, e lefèt ke l bay Radyo Kiskeya entèvyou eksklizif lan tou, sa pa vle di se andose, Radyo Kiskeya andose nominasyon n nan. E donk fòk nou pran bagay yo avèk chak sa yo reprezante, pa fè amalgam silvouplè. Nou pral toujou rete nan sa ki konsène nominasyon sa a, e misyon ni. Pa egzanp, alatèt ISC a, pwofesè Rony Desroches estime piblikasyon nan jounal ofisyèl Le Moniteur non 3 reprezantan Wo Konsèy Tranzisyon an pa sifizan, menm lè se yon bon pa, daprè sa pwofesè Desroches fè konnen, pou rezoud kriz manman penmba sa a nan tout dimansyon l. Selon pwofesè Rony Desroches, si gouvènman Ariel Henry a vle rezoud kriz lan tout bon vre e pou l òganize eleksyon, li dwe chèche yon konsansis ki pli laj avèk divès lòt sektè nan lavi nasyonal la. Nan entèvyou sa li bay Radyo Kiskeya, pwofesè Rony Desroches fè konnen Wo Konsèy Tranzisyon, HCT, a ta dwe genyen 4 misyon prensipal. Dabò, sekirite, men nou wè nan lòd li pibliye nan arete a, sekirite a, li vin trè ba, menm jan avèk sekirite nan kesyon manje, e kesyon pwoblèm sosyal yo, e alòske se yo ki ta dwe priyorite. E pwofesè Rony Desroches di sekirite a dabò, e kesyon eleksyon, e bòn gouvènans, e si gen tan, chanjman nan konstitisyon. N ap tande l ki te pale konsa nan mikwo Vladimir Maurice Ridore. Nou konnen ke gouvènman an, li te pibliye deja dokiman de konsansis pou lè eleksyon transparant, etsetera. E nou konnen ke nan kad dokiman sa a, te genyen yon Haut Conseil de transition. Se nòmal ke li pibliye non moun ki dezinye pou fè pati de Haut Conseil de transition sa a. Donk, m kwè ke se yon pa vers la recherche d'un consensus e nan peyi a. E natirèlman, mwen panse ke pa sa a pa sifizan. Gen d'autres pas ki pou fèt ankò, paske konsansis la dwe pi laj si nou vle genyen des élections réussies, si nou vle genyen des élections honnêtes, crédibles e ki pa konteste pa pèsonn. Yonn nan etap ki ta veritableman enpòtant, se pou yo ta fòme yon gouvèneman de koalisyon, yon gouvèneman d'inyon nasyonal, kote ke les principales forces politiques du pays ta reprezante. Sa ta pèmèt ke gouvènman an gen plis lejitimite, sa ta pèmèt tou ke sa mete plis konfyans o nivo de la popilasyon, o nivo dè pati politik, o nivo de la kominote entènasyonal ki vle pote yon apui, nèspa, a la polis nasyonal pou rezoud pwoblèm ensekirite a, men yo pa vle ke apui sa a li vini nan yon klima de divizyon, nan yon klima de chirepit. E m panse si ta gen yon konsansis pli laj, sa ta kapab pèmèt ke nou eseye rezoud pwoblèm ensekirite a, paske si pwoblèm sa a pa rezoud, eleksyon p ap kapab fèt e peyi a se plonje l ap plonje pi plis nan kawo. HCT a, li dekriye a la baz bò kote anpil sektè nan vi nasyonal la. Divès vwa pa sispann leve nan sosyete a pou kritike misyon moun ki fè pati de HCT a, kote ke yo sèlman gen yon wòl konsiltatif, epi HCT a li manke ouvè, epi gen de moun ki estime tou pa gen yon solisyon posib avèk Ariel Henry, premye minis defakto, ki pa manifeste ni volonte ni kapasite pou l rezoud kriz la. Èske w kwè piblikasyon nan jounal ofisyèl Le Moniteur HCT a, sa pral pote yon solisyon reyèl nan kriz la? Bon, mwen menm mwen vle rete optimis, paske m swete ke peyi a sòti nan kriz sa a. M pa sòti ke kriz la anvime. Bon, en ce qui concerne la mission du HCT, mwen menm pèsonèlman, sa m panse, mwen panse ke yo bay HCT a yon misyon de dyalòg, yon dyalòg vas ki pòte sou anpil kesyon, pwoblèm ekonomik, pwoblèm fiskal, pwoblèm de sekirite alimantè e autres. Mwen panse ke yo p ap gen tan pou fè tout bagay sa yo. Selon mwen menm, yo ta dwe konsantre yo sou 4 domèn ki gen rapò avèk tranzisyon an, ki gen rapò avèk eleksyon, à savoir la question de la sécurité. Et ensuite, la question des élections même, c'est-à-dire affaire de nonmen CEP, affaire de décret électoral, fè yon swivi ke tout bagay pase byen. Answit, yo ta dwe osi manyen kesyon konstitisyon an, si n ap gen sifizaman de tan pou nou fè tout bagay sa yo. E finalman, la bonne gouvernance, paske anpil moun pafwa yo pwofite de tranzisyon an, se pou yo, anfen, mobilize des ressources financières, lajan pou al nan kanpay elektoral, pou al nan eleksyon. Il fò nou evite sa. M remake ou met anpil aksan sou eleksyon. Èske eleksyon nan nenpòt kondisyon la, san pa gen yon konsansis ki lajman laj, avèk yon pouvwa ki osi dekriye, pa pral konplike sitiyasyon an plis? Èske kriz la pa riske anvenime? Fò ke premye minis la, li montre l pli ouvè pou l kapab fòme yon gouvèneman avèk patisipasyon dè reprezantan de diferant fòs politik nan peyi a. a. A se moman la, a pral genyen yon meyè klima de konfyans, moun yo ap patisipe nan eleksyon pi fasilman, yo kapab fòme yon CEP ki bay konfyans. Men si pa gen ouvèti sa a, mwen gen anpil krent pou afè eleksyon an. Nou gen de bagay ki esansyèl, se sekirite a e ouvèti a. Vwala, se reyaksyon alatèt ISC a, pwofesè Rony Desroches, nan mikwo Vladimir Maurice Ridore. Bò kote pa l, dirijan RSD a, pwofesè Victor Benoît, deklare Wo Konsèy Tranzisyon sa p ap pote ankenn solisyon nan kriz lan. Selon pwofesè Benoît, enstalasyon HCT a, se, selon li menm, ap vin konplike kriz peyi a ap viv lan pi plis. Nan entèvyou sa l bay Radyo Kiskeya, Victor Benoît presize 3 manm HCT yo pa genyen ankenn pouvwa reyèl, se 2 senp konseye premye minis de facto a yo ye, purement et simplement. N ap tande pwofesè Victor Benoît alatèt RSD ki te pale konsa toujou nan mikwo Vladimir Maurice Ridore. M ka di ou, si yo fè li, si premye minis la fè li, li fè li avèk akò moun sa yo. Sè ke moun yo, yo dakò. Bon, m panse ke, jan m konprann li, mwen menm, sè ke li vle montre ke tout sa l te di l ap fè yo, l ap fè yo. Donk, men mwen menm, m panse ke sa pa bay okenn solisyon. Premyèman, HCT a, li pa gen okenn pouvwa reyèl. 3 moun sa yo, ce sont des conseillers du Premier ministre ke yo ye. Yo anba premye minis la, yo pa sou tèt li. Lè yon moun se konseye, on n'est pas obligé d'accepter vos conseils. C'est-à-dire que ou bay konsèy, lè moun k ap egzekite a, moun nan k ap pran desizyon an, si l vle aplike li, li aplike li. Donk, yo ba yo gwo non pou ryen. Fò m di w ke nous autres, de l'opposition, patikilyèman anndan Montana, pozisyon pa nou, se ke nou te dakò pou yo HCT, men se yon HCT ki t ap gen les attributions du président de la République. C'est-à-dire que les membres du HCT, yo t ap konstitiye yon enstans qu'on appelle la présidence de la République. E tout sa konstitisyon ayisyèn nan prevwa pou l'état du président, se li menm ke HCT a ta pral genyen. Mentnan, le Premier ministre, li defòme li, byen antandi avèk apui de ses alliés internationaux, kote li fè moun sa yo fin de senp konseye, de senp konsiltan, des gens qui sans autorité réelle, c'est-à-dire que se yon trompe-l'œil ke li ye, dakò? Donk, moun ki panse ke sa pral bay yon solisyon à la crise, il se trompe profondément. Sa p ap bay anyen, dakò? Donk, m panse ke pèp ayisyen an fèt pou konnen e ke peyi a nan kriz pi rèd. Se pa sa ke nou te swete. Nou te swete ke gon yon bòn negosyasyon ki fèt, gon bon konsansis ki fèt, men ce n'est pas le choix du Premier ministre et de ses alliés internationaux. Nan atik 3, li mansyone klè, manm HCT yo p ap bezwen dechaj, yo pa òdonatè ni an dwa ni de fèt. Kijan w konprann sa? Daprè rimè k ap sikile, dakò, m pa gen prèv la, men te gen yon rimè ki sikile dizan ke gen de moun ke yo te chwazi e ke ki te gen retisans paske yo te di yo p ap vin nan HCT a paske aprè yo kapab bezwen dechaj. Yo kapab bezwen dechaj. Alò, il me semble que se pou rezon sa a yo mete pati sa a ladan li pou rasire moun sa yo, lè 3 yo prale nan HCT a, donk yo p ap gen pou jere lajan Leta. Donk, se yon fason pou di yo ke apre sa yo p ap bezwen dechaj devan palman an oubyen lòt, pou tout lòt enstans apwopriye sou kesyon sa a. Kijan w konprann pèsonalite politik ki eksperimante tankou Madam Mirlande Hyppolite Manigat, pèsonalite moral e espirityèl Pastè Calix Fleuridor, Fédération Protestante, epi antreprenè oubyen reprezantan sektè prive, Mesye Laurent Saint-Cyr, yo menm ki aksepte rantre nan HCT a. Kòman w konprann desizyon sa a, malgre plizyè vwa leve nan sosyete a? M panse ke ce sont des citoyens haïtiens, yo devront. Want to know a great way to discover new things to listen to on TuneIn? Follow at TuneIn on social media. From Mark. Te gen anpil kout zam ki te chante nan moman an. E selon mesye Roosevelt Jean François, e pdg konpayi Capital Coach Line nan, gen kèk pasaje e bandi yo kidnape nan kad atak lan. Pdg Capital Coach Line lan pa t an mezi pou te bay Kiskeya entèvyou anrejistre lè Beethoven François Fils te pale avèk li nan telefòn pandan jounen jodi a. Mwen menm tou m te pale pèsonèlman ak mesye Jean François. Roosevelt Jean François fè nou konnen l ap kontinye travay malgre tout pwoblèm sa yo, l ap kontinye sèvi popilasyon ayisyèn nan malgre anpil difikilte konpayi an ap fè fas nan kad travay li. Capital Coach la se yon konpayi Radyo Kiskeya nan kad patenarya li genyen ak yon seri de antrepriz trè pwòch li e nou pataje difikilte y ap viv nan moman ekstrèmman difisil sa. Donk nou solidè nan Radyo Kiskeya ak Capital Coach Line e ak pdg li ansanm ak tout anplwaye nan konpayi sa. Yon lòt pa, Polis Nasyonal Dayiti anonse lanmò Alex Armstrong Dumornay, yon ansyen polisye ki te vin tounen yon chèf gang nan zòn metwopolitèn nan. Li te enplike nan plizyè ka kidnapin. Ebyen, yè swa nan tire lobe ak lapolis, ak yon patwouy polisyè, li pèdi lavi l. Sa rive nan komin Petyonvil lan. M kwè l t ap opere nan zòn wout Frè, nan zòn sa yo. Sa pase yè swa. E lapolis t ap chèche l depi kèk tan. Nan dènye fwa li te blese, daprè sa lapolis te anonse, men yè li mouri. Yon lòt pa, lapolis nan Jakmèl, selon lapolis toujou, fè yon gwo kout filè lè l rive arete Dosou Odelson ak Reus Chrisnel, ki gen 33 ak 37 an, yo jwenn nan men yo yon fizi daso. Endividi sa yo, lapolis arete yo pandan yon kontwòl woutin lapolis t ap fè yè swa nan nivo wout avyasyon nan Jakmèl. Dosou Odelson, li natif Petyonvil, alòske Reus Chrisnel se natif natal komin Ansapit nan depatman Sidès. Pandan entèvansyon sa, lapolis rive rekipere 3 telefòn, 550 dola ameriken, 21 mil goud, ansanm ak 2 paspò ki te nan men endividi sa yo, daprè sa lapolis fè konnen. Toujou konsènan lapolis, enspeksyon jeneral polis lan, li di apre anpil denonsyasyon sitwayen yo fè atravè rezo sosyal yo e divès medya ki gen arevwa ak ka britalite lapolis ap fè oubyen abi pouvwa e konpòtman skandale tou sèten polisye ki ap sèvi ak de materyèl enstitisyon an e fè moun peye pou yo kapab monte abò blende lapolis kòm transpò. Dayè gen yon polisye ki pèdi lavi l e fanmi n denonse sa. Akoz sa, akoz sitiyasyon sa, lapolis nasyonal la enfòme opinyon piblik la, nasyonal tankou entènasyonal, gen ankèt ki louvri rapidman pou yo kapab verifye fè sa yo, idantifye ki polisye ki enplike nan konpòtman sa yo e y ap pouswiv yo e y ap aplike avèk dènyè rigè sa lalwa di konsènan règleman ki an aplikasyon nan lè yon moun ap fonksyone nan enstitisyon lapolis nan. E konsa, Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal la pwofite okazyon sa pou l mande kolaborasyon tout sitwayen ki temwen oubyen ki viktim de jan de konpòteman sa yo, tankou polisye ki ap sèvi ak mwayen lapolis lan genyen pou l garanti sekirite popilasyon, pou fè biznis lajan, tankou sèvi avèk blende polis lan pou fè l tounen taksi pou transpòte moun pou y ap fè lajan, e tout sa ki pratik ki kontrè ak règleman, ak etik e ak deontoloji lapolis lan, ebyen, enspeksyon jeneral la di li louvri pou l resevwa plent moun ki viktim e moun tou ki temwen ki vle pou vin temwanye, yo kapab fè sa nan pa entènèt oubyen nan telefòn, nan nimewo n ap bay la yo, 509 28 13 09 51, 509 28 13 09 51 oubyen 509 28 17 08 90, 509 28 17 08 90. E pou fini, nòt enspeksyon jeneral polis lan, lapolis lan, atravè kòmandman an chèf li, reyafime volonte l pou l pouswiv jefò pou fè netwayaj ki nesesè nan enstitisyon, nan tout inite yo, e yon fason pou kapab kenbe polis lan nan yon liy entegrite ki nesesè, ki endispansab nan sa ki pwomosyon, ki se pwomosyon yon polis pwofesyonèl k ap fè travay repiblik lan, kidonk repiblikèn e ki respekte dwa moun. E Fritz Sainfort, enspektè jeneral an chèf ki siyen kominike sa. Lè w tande nou di a Auto Plaza, nous sommes les spécialistes des véhicules commerciaux et utilitaires. Se bon jan espesyalis wi nou ye vre. Lè w vin lakay nou, depi w di se kamyon w bezwen, jak Ino, nou refere w bay yon espesyalis k ap chita tande w epi konseye w. Pou transpòte machandiz, pou materyo konstriksyon, bwote gaz, dlo, espesyalis Auto Plaza yo pral chache konnen tou ki wout ou pral fè ak kamyon an, ki aktivite w ap mennen. Si se nan biznis konstriksyon w ye, nou ka tou pwofite ofri w yon bakolodè pou w konplete ekipman w yo. Wi, Otoplaza vann bakolodè. Bakolodè mak JCB. JCB, numéro 1 dans le monde pour les bacolodeurs. Yon kamyon baskil 3 mèt kib, 5 mèt kib, 10 mèt kib, 16 mèt kib, nou gen pi bon mak yo. Jacques Hino. Si se yon kamyon espesyal ou bezwen pou bwote fatra, konbat dife elatriye, Otoplaza ap kòmande l pou ou selon mak ou vle a. Hino, Hino, Jacques. Ou toujou sou Radyo Kiskeya, w ap swiv jounal 4 è, n ap prezante w depi studio Bertrand Pierre-Louis. M ap salye tout entènot yo ki ap resevwa n sou www.radiokiskeya.com, kèlkelanswa kote yo ye, e tout sa yo tou ki ap resevwa n sou platfòm entelijan yo. Nan peyi Lafrans, jodi a, pèp fransè a bay Emmanuel Macron yon repons san parèy, ant 1 a 2 milyon moun te nan lari pou manifeste kont plan li genyen pou l fè refòm nan sistèm retrèt lan. Bon, sa ta mande anpil esplikasyon pou m ban nou pa bò isit, paske nou menm nou pa nan bagay sosyal sa yo, e se pa bagay ki devlope ditou ann Ayiti. E se anpil sendika ki mete ansanm, yo rele entèsendikal, ki bay gouvènman an yon repons, yon mobilizasyon san parèy. Yo deja kase randevou pou yon dezyèm mobilizasyon 31 janvye ki ap vini la. Ant 1 ak 2 milyon moun te nan lari, te gen grèv tou nan lekòl yo, grèv nan transpò, e sendika yo reyisi jounen jodi a yo frape fò nan mobilizasyon kont refòm retrèt e Macron pwopoze. Dayè sou kesyon de a ki laj pou moun pran retrèt yo, e sendika yo pa dakò pou yo ogmante laj lan, e epi tou yo tèlman reyisi jodi a y anonse y ap fòse Emmanuel Macron rekile ak gouvènman n nan. Plis ke 2 milyon moun te manifeste jounen jodi a, te gen plis ke 200 kòtèj nan tout Lafrans, anviwon 400 mil moun te a Pari, e se sa CGT ki se youn nan sendika yo afime, e alòske ministè enteryè a pale de 1,12 milyon moun ki te manifeste, ladan yo 80 mil nan kapital la, men se toujou konsa, toujou gon batay chif, ministè enteryè toujou bay chif ki pi piti ke òganizatè mouvman sosyal yo. Yon nivo mobilizasyon ki pi plis ke tout sa yo te panse pa rapò a 5 desanm 2019 lan, lè yo te kòmanse mouvman kontestasyon sa a kont pwojè refòm retrèt lan. Lapolis te pale de 806 mil moun ki manifeste nan peyi Lafrans, CGT di 1,5 milyon, e batay chif la ap kontinye. Antouka, se yon siksè e foto yo la pou pwouve li ak imaj yo. Se 8 grann santral sendikal ki mete ansanm, e CFDT, CGT, sendika pati kominis lan, e Fòs Ouvriyè, e CFE, CGC, e CFTC, UNSA, e Solidè ak FSU, tout sendika sa yo mete ansanm pou yo te pran lari a jounen jodi a. yo prale vè yon lòt jounen aksyon tèt ansanm ankò, jedi ki va 31 janvye daprè sa y anonse. Kesyon retrèt la, e avan artrit daprè sa yo fè konnen, metwo boulo, e daprè sa yo denonse, soti e Kalè pase nan Nis, kòtèj e te chaje ak moun, antre nan kapital la, tout di non yo pa dakò ak kesyon laj legal retrèt lan, soti 62 pou ta rive 64 an, e daprè sa yo fè konnen. Sitou moun ki ap travay nan sektè ki pi difisil yo, yo fè konnen yo p ap gen tan pou yo jwi de retrèt yo si yo kite gouvènman an e lonje tan pou moun pase pou ap travay. E yo denonse sitiyasyon sosyal la, kontèks kote lavi chè, kote tout bagay vin pi difisil. E genyen ladan yo, tankou pa egzanp yon travayè ki di sa fè 25 an depi m ap travay, e m potko janm patisipe nan grèv, ebyen jodi a m fè grèv, daprè sa l fè konnen, pou m di Macron nou p ap aksepte ke li vòlè retrèt nou nan men nou, daprè sa plizyè ladan yo fè konnen. Se yon mobilizasyon san parèy alòske prezidan an pa t nan peyi a. Li te twouve li jodi a nan kad koperasyon akò 2 peyi yo, bilateral, ak vwazen li peyi Espay kote l siyen 2 akò ak gouvènman sosyalis espanyòl la. Pou plizyè nan òganizatè grèv lan, lefèt ke Macron pa t la jodi a pou l te wè tout moun sa yo nan lari, se meprize l meprize mouvman sosyal la, daprè sa yo fè konnen. N ap vini lakay pa nou nan domèn sosyal, plizyè machann denonse lavi chè a. Sa fè ke y ap vann chè, yo pa genyen moun ki pou vin achte nan men yo. Se te machann yo. E kote ke yo di chak jou pi plis, e sitiyasyon an vin pi grav, gouvènman pa fè anyen konsènan lavi chè a, li pa menm chita pale ak komèsan yo, anyen ditou. Ministè komès lan pa fè anyen, ankenn inisyativ, ministè afè sosyal. E Radyo Kiskeya te pale avèk kèk machann nan kapital la ki fè n konnen ke pwodui yo pa gen yon jou yo pa ogmante, chak jou pi plis e gen mwens moun ki vin achte. Machann yo deklare tou yo gen difikilte pou yo apwovizyone yo tou paske y ap achte chè, yo pa ka vann bon mache, yo pa ka fè benefis. N ap tande kèk nan yo ki te pale nan mikwo Joubert Joseph. Pri yo egzajere paske montan yo vin pi plis. Lèt, moun pa ka achte sa. Se anba goumen pou jwenn yon ti bwat lèt pou vann 15 dola. Aprè sa, sik, diri, spageti, tout bagay yo e vole y ap vole. Yo pa tann semèn pou yo monte, yo monte chak jou. M gen dwa al achte maten an m achte a yon pri. Aprè sa, m al, lè m retounen, si m retounen demen si Dye vle, m achte a yon lòt pri. Yo pa tann semèn, e chak jou. Boujwa yo gèlè yo nan telefòn yo kominike. Yo kominike avèk pri machandiz an. Paske moun nan gen dwa ap vann ou epi ou wè l pran telefòn li, telefòn li sone, l pran telefòn li, l rele nan telefòn epi ou tande li di w bagay la tèl pri. Ou gen dwa te gentan fin peye l remèt ou kòb lan. Bon kounye a pa gen lavant ou konnen moun yo pa menm gen kòb. Twa ka moun p ap travay. Epi answit ou konnen lekòl lan fèk ouvri la, timoun yo potko t al lekòl. Ti kòb moun yo gen yo voye timoun yo lekòl. Byen ou mal fò timoun yo al lekòl men. Eben bon kiyès m pral mande la? Pa gen leta k ap fè anyen pou moun. E sèl Jezi pou m ta mande. Pwodui yo tèlman vann chè, lè w achte yo, w ap vann, w ap mande moun yo pri moun yo vle bat ou mete sou li. E w achte yo chè. Ou pa ka ba yo l bon mache. Ou oblije, ou pran li, ou pa pran yon lòt ap pran. Ou oblije pran. A pa gen benefis. Si w achte twa bagay pou 500 dola, w ap fè 50 dola sou 500 dola. Wè pa gen benefis. E w peye machin. Fò w manje, fò w bwè. Pa gen afè. Tankou pwodui sa yo, ki kote w achte yo? Kote k gen mache, Jeral, Taba, achte yo. Ta mande si ta gen leta nan peyi a pou yo ta desann bagay yo pou moun ka viv. Ti bè pat tomat, ti lwil, ti grenn magi, ti sòs. Pa sa, pa gen anyen ankò non. Bagay yo vin pi chè. Sa tankou sa. Nan lòt lontan ti bokit sa, te konn ale ti bokit bè sa. Bon, nou te pi piti pri nou te konn ale lontan e te 40 dola, 50 dola. Nan mache l ap mache l vann 100 dola. Kounye a pou w achte l la ou gen 330 dola pou w achte l. E konbyen w fè sou li? Bon, nou pa ka di w, paske se mare nou mare l. Nou annik mare, mare l vann. Mare l vann la, nou pa ka di w si m fè ak si m pa fè. Paske se pa yon bagay ou ki mache tou kontwole, se ou k ap mare l pou vann. M pa ka di w si m fè sou li ak si m pa fè. Men 330 dola l. Pa gen vann non. M ap mande pou sa y ap fè pou nou an pou yo fè l pou nou, pou nou ka viv paske nan chèchèrèt nou ye, nan grangou nou ye, nou pa ka achte anyen, nou pa ka achte anyen, kòb la nan menm si nou gen ti kòb la nan men nou, nou pa ka achte anyen avè l pou nou manje, pou nou achte, pou nou vann avèk moun k ap achte nan men nou an. Moun k ap achte nan men nou an se yon pwoblèm li ye. Nou menm tou nou pa ka achte l chè pou n al bon. Sitou pou ti vyann sale, ti vyann sale sa. Lè te konn koupe ti andwi ban nou, nou te konn ap achte l 3 ti mòso pou 5 goud, 3 ti mòso pou 5 goud. Nou te konn vann li 2 pou 5 goud. Ou wè kounya, depi lan men mèt li, yo koupe l ba ou kwabosal, 3 pou 25 goud. Ou peye nenpòt 20 dola machin pou al achte. Lè w vin nan yon lan goumen a moun yo oblije vann ti mòso a 3 dola, 3 pou 10 dola, sa w fè? Donk se kèk machann k ap plenyen, yo achte chè, yo pa ka vann bon mache, epi kliyantèl la bese paske moun yo pa gen kòb pou yo vin achte. Manje a, kwè di la, se vrèman, se yon gran liks e pou menm moun ki gen mwayen e ki te kapab manje 3 fwa pa jou, anpil moun gen de pwodui yo pa ka achte ankò, tankou afè pwason, krevèt, jan de pwodui sa yo, fwi lanmè, moun pa ka manje sa ankò, e sitiyasyon ekstrèmman difisil. E pandan sa, gen anpil moun tou ki refijye yo nan lapriyè, setyèm jounen nevèn preparatwa selebrasyon fèt Nòtredam Altagras, men gen anpil moun ki frekante legliz lan pou vin mande Vyèj lan pou fè pa yo, pou louvri wout pou yo, ba yo limyè yo pa wè. E se sa Hervé Noël te konstate nan legliz Nòtredam Altagras Dèlma ki ap prepare fèt sen an nan finisman semèn sa. Li te pale ak kire pawas lan. Yon repòtaj Hervé Noël. Mari manman nou, nou vini jwenn ou, nan ou nou twouve. Selebrasyon fèt Manman Mari sou non Nòtredam Daltagras kontinye atire gwo foul pèleren, sa ki reprezante yon fenomèn relijye ak sosyal sou wout Dèlma a. Pou ane sa a, tandans lan pa diferan. Legliz la debòde ak moun ki vin lapriyè, remèsye Lavyèj san konte fè demand pou sitiyasyon yo kapab chanje. Li fè anpil bagay pou mwen. M te malad, m vin la, m reve m wè m vin la, epi m vin la, epi pwoblèm mwen rezoud. Se pi gwo eksperyans m te kapab fè avè l. E sa fè m toujou kenbe l la kòm yon, m toujou kenbe l la kòm yon koutim, m toujou kenbe pye l. Eksperyans ke m fè avèk li, a chak fwa ke mwen fè on demand avè l, li toujou egzekite l. Nan okazyon setyèm jounen nevèn preparatwa a, majorite fidèl yo te mete mayo ble syèl, yo te gen balèn, chaplè, imaj Lavyèj nan men yo nan moman devosyon an. Si gen moun, se lè selebrasyon fèt la sèlman yo vin legliz, yon lòt kategori soulinye yo toujou prezan e yo pa janm pa kase randevou ak Nòtredam Daltagras. M toujou vini lè pa gen fèt. Se pa sèl lè gen fèt m vini. M vini lè pa gen fèt. Gen moun ki kite lakay yo la pou jiska lè nevèn nan fini. M pa konprann ki abite distans. M panse se sa k fè ke gen tout moun sa yo nan jou fèt lan. Men gen de moun se lè nan mwa janvye sèlman yo vin legliz. Bon, m pa konnen men pòt. Mwen menm mwen se katolik, mwen se yon fidèl. Mwen pa vini sèlman lè fèt. M toujou vini. Kriz politik, ekonomik, sosyal ki ap frape peyi a nan mitan demand pèleren yo. Anpil nan yo ki achte mayo, chaplè, imaj balèn, mande Manman Mari rezoud pwoblèm ensekirite a, chanje kè otorite yo. Bon, m gen mayo, mwen gen livrè m, mwen gen balèn mwen, e gen lòt atik toujou kòm fèt la poko fini, manman an konn tout sa m gen bezwen, m rete kwè tout sa m gen bezwen yo l ap ban mwen yo. M mande manman Mari pou l apeze ensekirite a pou nou e pou l la mete plis renmen nan kè dirijan nou yo, paske nòmalman dirijan nou yo vin pa gen renmen nan kè yo, ou konprann? Sa m mande manman an ane sa se bay peyi an yon chans, ou konprann, se bi priyè mwen pou peyi an jwenn liberasyon l, paske nou soufri twòp, ensekirite, grangou. Pou ane sa a, se tèm, Granmèt la fè anpil bagay nan lavi nou ki kenbe pou fèt Altagras la. Depi 12 janvye pase a rive 21 janvye, chak jou plizyè santèn moun soti tout kote pou yo rasanble, pou yo lapriyè, di Manman Mari mèsi, mande gras pou sitiyasyon yo kapab chanje. Vikè pawas la, Pè Jean Anaël Bonhomme, presize se 4 mès yo fè chak jou pou plis moun ka patisipe. Sa k karakterize fèt la vrèman se lamès. Donk ane sa a, depi kèlke tan, pa rapò avèk pil pakèt moun ke nou genyen k ap vini nan nevèn nan, donk nou fè 4 mès, youn a 6 è, yon lòt a 8 è 30, epi twazyèm mès la a midi, e katriyèm mès la a 4 è 30, kote ke nou envite dotre prèt ki se konfrè nou, vin kapab patisipe avèk nou, vin viv lafwa avèk fidèl yo, e ke fidèl yo, pèleren yo, soti enpe de patou, vin lapriyè ansanm, vin viv moman lapriyè sa a, moman lamès sa yo avèk pèp Bondye a. Sou setyèm jounen nevèn nan, plizyè fidèl fè konnen yo deja benefisye mirak, toujou daprè Pè Bonhomme. Pou samdi 21 janvye a, responsab pawas la anonse plizyè gwo aktivite tankou pwosesyon, mès solanèl pou make fèt la. Li ajoute tout dispozisyon deja pran pou òganizasyon pwosesyon an k ap demare devan biwo ona Kafou Ayewopò pou l monte legliz Altagras epi fèmen ak yon mès solanèl. Hervé Noël pou Radyo Kiskeya. Kire pawas Notre Dame Altagras la ki chita Dèlma se Pè Jean Anaël Bonhomme ki chaje ak aktivite pou semèn nan, daprè sa l te presize nan mikwo repòtè nou Hervé Noël. Nan chapit politik, ansyen senatè Nip lan, Nenel Cassy, ansyen alye Ariel Henry, jounen jodi a li denonse manigans phtk a RDNP pou kenbe peyi a nan sitiyasyon li ye a. Li di l satisfè konsènan yo menm, akonpayman yo bay pèp la nan SDP, branch pa l la, e popilasyon nan kad revandikasyon n daprè sa l fè konnen. E li anonse li pral konsilte kad ki genyen nan òganizasyon n nan pou konnen ki fòm mobilizasyon ap pran pou ane 2023. Se sa l di nan konferans pou laprès nan lokal SDP a, ansyen senatè a ki voye jete akò 21 desanm nan alòske l te siyen akò 11 septanm nan pran angajman nan kad batay li di l ap mennen pou genyen yon vrè akò politik ak tout aktè yo pou yon lòt gouvènman ki pou vin òganize bon jan eleksyon. Toujou nan konferans pou laprès la, Nenel Cassy, dirijan SDP a, anonse yo angaje yon enstiti sondaj ki pou mennen ankèt pou konnen èske li ap favorab, an palan de moun y ap poze kesyon yo, èske gen nesesite pou yo chanje non SDP a apre divizyon an. N ap tande l nan konferans pou laprès la. Si sa k ap fèt la la, gon mannigans k ap fèt avèk 2 pati politik, RDNP e phtk, pou yo kenbe peyi a nan sitiyasyon ke l ye la. E se sa k fè nou menm, n ap di bilan nou, li klè pou tout moun. Pa rapò avèk tout batay sa yo, e ke m di nou ke n gon bilan satisfezan pou 2022 a, pou 2023 a, nou pral nan konba, nou pral batay. Paske pèp la e sou nou l konte. Pèp la e nou l tande. E n moutre sa lè n kite akò 11 septanm nan an out 2022. Jodi a, nou di SDP s on gwo zouti. S on zouti ki akonpanye pèp la. Men, pakou SDP sòti depi Akayè, non an pran anpil frap paske gen anpil move zangi ki dwe nan batay pèp la. E jodi a, kad yo ap kesyone non sa a. Sou baz sa, aprè anpil refleksyon, nou te kontakte yon gwoup ki espesyalize l nan kesyon chif, statistik, sondaj, ki se Gwoup Teknoloji, Statistik e Solisyon, kote nou kòmandite yon sondaj pou n mande popilasyon èske l dakò pou n chanje non SDP a oubyen èske l pa dakò, e si l dakò pou ki rezon eksetera. E yo pwomèt nou nan yon mwa edmi y ap ba nou rezilta ankèt la. Sa vle di nou di militan nou enpe patou atravè de la repiblik, dyaspora a, nou ka tande yo rele n nan telefòn pou yo poze nou kesyon sou sa. Parapò avèk sa nou genyen pou 2023, nou pral deklannche yon konsiltasyon jeneral anndan peyi a. Nou pral vire peyi a, depatman yo. Nou pral pale avèk kad nou yo, militan nou yo, enpe patou. Nou pral kesyone yo, nou pral dyaloge avè yo pou n konnen ki fòm mobilizasyon pou n anklannche pa twò lontan pou n pèmèt ke n rezoud pwoblèm ki la a. Sa vle di nou pral pale avèk pèp la pou n fè yon mobilizasyon pli efikas, pli dinamik. Nou di, nan kad batay ke n ap mennen an, nou menm, nou genyen angajman pou prese prese, nou jwenn yon akò politik. Pa gen akò politik. Afè bagay 21 desanm nou tande y ap pale de akò politik la, sa pa akò politik. Pèp la pa retwouve l ladan l. E m ap di nou yon bagay, pèp ayisyen, ou viv listwa w. Menm ke Ariel ta panse ke li avi, ou mèt di l e pa vre. Paske Jean Claude Duvalier te panse plis. Nou di deja devan entènasyonal ke n pa fè Ariel konfyans. Nou di deja ke n p ap mache nan lojik Ariel la. Jodi a, Ariel pa ka sèlman avèk kèk zanmi phtk, les néo phtk, yo fè sa rele yon akò pakoti epi pou yo di ke yo pral rezoud pwoblèm. 1, nou poko ka pale de eleksyon jodi a. Pa gen sekirite anndan peyi a. Men kòman w pral fè kanpay? Bon, si w fè eleksyon kounye a, kiyès ou konnen k ap eli? Phtk. Nèg ki kontwole katye popilè yo. Men se lojik, sa w pa bezwen moun eksplike w li. Ou pa kapab di w pral fè eleksyon pandan ke pa gen okenn pati konsekan, fòs politik ki siyen akò la. Ki fòs politik enpòtan ke n wè nan akò sa a? Yo pa ladan. Men a kiyès ou pral fè eleksyon sa la? Avèk madan Maniga? Bon, men Eric Jean Baptiste, bon nou tiye l. Bon l pa la. Sa vle di, pa gen posiblite nan moman kote n ap pale la pou gen eleksyon. Nou vle eleksyon, men fòk kondisyon yo reyini. E se nan sans sa nou di nou pral goumen pou yon akò rapid avèk tout aktè yo. E nou pral batay pou genyen yon gouvènman kredib. Lè n di gouvènman kredib avèk de moun ki pa de chèf de pati politik, tankou Ariel, tankou Madan Maniga. Nenel Cassy ki ap dirije yon branch nan SDP a, Darid Balthazar ki avè l, pòtpawòl òganizasyon sa, e pa kache endinyasyon n daprè sa l di pa rapò ak pwoblèm ki genyen nan sistèm lajistis nan apre sètifikasyon CSPJ a pibliye semèn sa. Pòtpawòl SDP branch Nenel Cassy an mande CSPJ an pou l kontinye fè travay li nan sans sa epi mande bon jan kondisyon pou jij yo kapab travay, majistra yo an jeneral. Ann tande pòtpawòl branch SDP Nenel Cassy a Daryl Balthazar toujou nan konferans pou laprès sa. Se spektak ke n ap gade, ke y ap ofri nan jistis nou an. Se vre nou bezwen yon jistis ki fòt. Nou bezwen yon refòm an pwofondè nan jistis nou an. Nou bezwen pou politik la pa rantre nan jistis la, paske pa bliye jistis la se youn nan 3 pouvwa yo, lajistis. Se vre, nou bezwen yon jistis ekitab. Se vre, nou bezwen jistis nan tout 18 jiridiksyon yo. E se pa jounen jodi a sètifikasyon, non sètifikasyon jij ap fèt nan peyi a. Men m ap gade la a, lis mwen an la ki gen anviwon 32, e daprè enfòmasyon ke nou jwenn, y ap kontinye fè ankèt. Enben se grav, se krèvkè pou jan n ap gade jistis nou an ap lote lan mache tankou patat lan mache anba, ap lote lan mache senkyèm avni tankou lam veritab, ap lote sou do mòn mache mango sou Bisantnè tankou mango. Ebyen, nou pa ka ofri avèk majistra nou yo pa ka ofri jenès la spektak sa. E n ap ankouraje CSPJ pou l kontinye fè travay li. E sispann imisye nan zafè lajistis peyi a. E se grav paske majorite nan majistra sa yo, se de pwofesè nan inivèsite a. Byenke mwen gen kòmanse remèt demisyon yo nan seri de inivèsite prive e nan inivèsite leta. Kòman ou pral gade yon etidyan, pandansetan ou te konn ap di l tout tan fò l fè travay la avèk ekite, ou te konn ap preche l lamoralite. M ap fini pou m di sosyete ayisyèn nan ke nan Pwovèb 4 vèsè 14 vèsè 34, li di ke la justice élève une nation. Tan vo la justice, tan vo la société. Yon sosyete, se mòd jistis sa a ke n ap ofri, enben, nou pa ka gen yon bon sosyete. E n ap mande avèk majistra yo pou yo chanje pratik. E n ap mande tou pou sistèm jidisyè la, pou yo bay bon jan kondisyon avèk jij yo, pou yo gen bon salè e pou yo gen bon avantaj sosyo, pou yo pa rantre nan koripsyon. E m ap fini pou m di ke gon jij yo pran sanksyon kont li la, yo non sètifye li, se jij Ramoncide Accimé, e jij sa n ap mande lajistis pou yo pouswiv li, paske se youn nan jij ki te gen dosye Petro Caribe a nan men l, ki fè anpil move zafè, anpil kout mal taye pou l eseye blanchi yon ansanm de petwo dilapidatè. Darid Balthazar, SDP, branch Nenel Cassy, Didier Benel, pòtpawòl komite kominikasyon depatman Lwès SDP, e sa prezante yon bilan katastwofik e konsènan 18 mwa e Ariel Henry kòm premye minis nan tèt peyi a, men nan premye mwa yo, se te tout SDP a ki te avèk Ariel Henry. Didier Benel rann gouvènman defakto a responsab sitiyasyon difisil peyi a twouve l pandan dènye mwa sa yo, n ap tande Didier Benel. Pandan 18 mwa, ekip sa a, li pran peyi Dayiti, Lè si nou ta pran dola a a 90 goud, jodi an, li pase a 164 goud. Enflasyon an li t a 14 pousan. Se de gwo chif ke l ye lè n pale de 14 pousan. Paske anpil peyi ap goumen pou enflasyon an pa rive nan 2, pa rive nan 2 chif. Men jodi a 2 chif nou pral di an, li pi gwo toujou paske l pase a 57 pousan. 57 pousan denflasyon anndan yon peyi kote ke gon ansanm de moun ki pa t ap travay deja, e gon ansanm de enstitisyon koz avèk ensekirite e masak k ap fèt anndan katye popilè yo, enstitisyon sa yo, yo fèmen, majorite enstitisyon yo, e sa k pa fèmen yo, yo redwi pèsonèl yo a 10, 15 pousan. Jodi an, lè n ap gade lopital, e sa fè dènyèman m te di l, se pi gwo risk ke yon fi ka pran pou l tonbe ansent paske pa gen okenn kote w ka ale pou fè yon sezaryèn nan lopital si se si, si l ta nesesè. Pa gen okenn kote si yon moun ta fè yon aksidan nan lari an pou w ale, w ap jwenn lopital leta yo jodi an, menm twal gaz, pafwa moun yo rive yo pa jwenn ladan l. E m kwè ke jodi an, twazyèm vèsyon PHTK a, ki gangle peyi a nan nivo ke l gangle l jodi an, ki pèmèt lavi sitwayen yo vin pi difisil la, ebyen ou vin jwenn otomatikman SDP soti nan akò a, akò sa a kraze. Jodi an pèsòn pa ka pale de akò 11 septanm ankò. Ebyen nou pouse yo al fè yon lòt maskarad ke yo fè 21 desanm, kote ke yo rele akò 21 desanm. Ebyen anndan akò sa a nou di se yon ansanm de moun ki te toujou gen koneksyon yo avèk pouvwa kriminèl PHTK a. Ansanm de moun sa yo, de prè ou de lwen, si w al retrase yo, w ap jwenn tout moun sa yo se de newo-PHTKis. Vwala, e Didier Benel, donk Nenel Cassy, Didier Benel, Daryl Balthazar, e SDP branch Nenel Cassy nan konferans pou laprès la, alòske bò kote pa l, Mèt André Michel, ki te mande Radyo Kiskeya pou l te fè entèvansyon sa, n ap retounen avèk André Michel toutalè, e sou CSPJ an. Men genyen dirijan UNO a, ki bay premye minis de facto Ariel Henry 3 jou fran pou l retire non òganizasyon sendika pa l la nan lis òganizasyon ki siyen akò 21 desanm nan. E sa l di nan yon konferans pou laprès jodi a, kòdonatè UNO a, pwofesè Josué Mérilien, estime se yon tantativ, e daprè sa l di, pou sal imaj òganizasyon l ap dirije a, epi pou tante jistifye akò Ariel Henry a ki pa genyen ankenn lejitimite. Nan menm konferans pou laprès la, sendikalis lan salye travay CSPJ an ki pati abòt move konpòtman yon seri de jij, yo pa bay sètifika pou kontinye fonksyone nan lajistis lan. E pwofesè Josué Mérilien tou te tou pwofite kritike otorite konsène yo daprèzavwa pwofesè yo pa touche depi mwa desanm e nan sans sa li anonse l ap gen yon grèv y ap tanmen anvan lontan. N ap tande alatèt UNO a pwofesè Josué Mérilien nan konferans pou laprès sa kote Joubert Joseph te prezan pou Radyo Kiskeya. N ap denonse zak malveyans Ariel ak ekip li fè lè yo oze mete non UNO anba maskarad 21 desanm nan kòm òganizasyon ki siyen maskarad sila. Se yon zak malveyans ke yo fè jisteman pou tante lejitime apati de òganizasyon ki gen figi yon maskarad yo fè jisteman pou kenbe Ariel nan pouvwa. Nou denonse sa e nou mande ke Ariel ak ekip li rapidman retire non UNO nan akò maskarad, akò tenten, akò apatrid ke yo fè la a, kote yo vin yo tante sal non UNO lè yo mete asosye UNO a yon bagay konsa. E nan sans sa a, UNO ap fè kontak ak tout lòt òganizasyon ki viktim zak malveyan sila yo pou nou atake ak akò sila a, ak swadizan akò sila a devan Lakou Siperyè dè Kont e pou nou pot plent kont tout ansanm de malfektè ki mete non UNO nan maskarad sila a, nan bagay vakabonaj sila a. Nou gen Ariel ki gen sou tèt li akizasyon ke li patisipe nan lanmò, nan asasinay Jovenel. Nou gen yon pil lòt ankò ki akize kòm moun ki nan k ap finanse gang, kòm moun ki nan dwòg, ki vin kache anba akò sila a pou yo ka, pou blan an fè pa yo. Donk, nou ka di ke, èske nou pa ka mande, nou pa ka di nou ke lè nou gade moun ki dèyè akò sa a, nou ka di se yon asosyasyon de malfetè ki mete ansanm pou yo gade si yo kapab ta di fè peyi a tounen plis lanfè e fè peyi a vin pi mal ke l ye la. Donk, nou mande retire non UNO rapidman e yo gen ta di 3 jou fran pou yo fè sa. Dezyèm bagay n ap di, nou bat bravo pou CSPJ nou wè ki ap fè yon travay de netwayaj anndan jistis lan. Se yon bon bagay an li menm. Men n ap di tou, pandan nou apresye travay netwayaj la, nou pa bliye ke CSPJ sa a, li mal moute. Se yon CSPJ ki moute avèk yon prezidan ki nome pa Ariel, alòske Ariel pa gen dwa sa a. Donk, menm jan m ta di, gen veting ki dwe fèt nan tout sektè jistis lan, fò l fèt depi anwo, depi anba rive anwo. Nan CSPJ tou, fò fè veting. Gen nèg ki pa klè tou, pou nèg sa yo, ta di, jwenn sanksyon tou. Nou bat bravo, men nou di ke sa pa ka lejitime CSPJ sa a ki mal moute a. E nou ankouraje ke travay netwayaj la fèt a tou lè nivo e tout aktè nan jistis la ki konsène pa sa, yo touche. Nou ka jodi an se 19 janvye. Nou nan 50 nan mwa desanm nan. 50 desanm, paske pwofesè yo poko touche mwa desanm jiska prezan. Donk se yon bagay grav. Sa pral enpe pou Ariel avèk bwa vè Nesmy Maniga ke Leta ayisyen angaje l depi 97 pou ke li peye le 25 de chak mwa. Se pa le 50. Donk nou egzije ke gouvènman defakto sila a soti nan lojik peye ansenyan le 50, le 55 de chak mwa pou li peye yo le 25 de chak mwa. Jan sa di sa. E nou mande, pa rapò o fèt ke gouvènman sa a, li plis ke double pri gaz, ki fè ke pri tout pwodui, pri tout sèvis double, triple, nou egzije yon ajisteman salaryal de 300 pousan nan sektè edikasyon an. Pa sèlman sektè edikasyon an, nan tout Leta nèt. Paske kèlkeswa moun ki nan jistis, moun ki nan sante piblik, nan tout sektè yo, yo tout ap sibi. Nan sans sa a, nou mande tou pou ke nou rive a yon griy de salè nasyonal ki bay, ki gen yon barèm ki di ke konbyen moun ka te touche kòb pi piti e ki sa ki te genyen kòm eka nan salè yo, kote prezidan larepiblik, kote gaze k ap bale lakou ministè. Donk, m panse ke sa li enpòtan e di tout moun an jeneral, nou antren de fè konsètasyon nan tout sektè yo pou ke grèv sa a, n ap gen pou n anonse l avèk tout lòt sektè yo, yon moman ou tout konsètasyon fin fèt e nou rive, n a di, pran jou, dat pou nou fè sa. Josué Mérilien, pwofesè alatèt UNO ki te rankontre laprès jodi a, te fè deklarasyon sa yo. Alòske bò kote pa l, lòt branch SDP a, André Michel, ki li menm ap apiye san gade dèyè Ariel Henry ansanm avèk Wo Konsèy Tranzisyon an, li te mande yon entèvansyon sou antèn Radyo Kiskeya. Dirijan lòt branch SDP a, Mèt André Michel, salye piblikasyon nan jounal ofisyèl Le Moniteur, non 3 manm Wo Konsèy Tranzisyon HCT, li menm ki siyen akò 11 septanm nan e ki siyen tou akò 21 desanm nan, jodi a deklare HCT a ap gen pouvwa kote se li menm ki pral kondwi dyalòg politik lan, l ap enplike nan chwa pwochen manm Konsèy Elektoral Pwovizwa a, HCT a pral patisipe nan pase men nan gouvènman an, l ap patisipe nan chanjman k ap fèt nan direksyon jeneral yo ak nan diplomasi ayisyèn nan. E sou dat seremoni enstalasyon sou dat seremoni enstalasyon HCT a e ak ki kote biwo yo pral twouve pou yo syeje, dijan SDP a pa t an mezi pou presize ki kote y ap enstale. N ap tande deklarasyon dirijan SDP a, Mèt André Michel, alye Ariel Henry ki te pale konsa nan mikwo Hervé Noël. N ap mande kominote entènasyonal la pran responsabilite l, paske nou mande yo. L ap patisipe nan chanjman k ap fèt nan direksyon jeneral yo ak nan diplomasi ayisyèn nan. E sou dat seremoni enstalasyon HCT a. Soti nan sa l ye la a, e jan nou te toujou di li, pòt dyalòg la ap toujou rete louvri, men pwosesis la fèt pou l avanse, pwosesis la fèt pou l kontinye. Daprè dokiman konsansis la Mèt André Michel, nou konstate HCT a p ap gen ni pouvwa reyèl bò kote Ariel Henry, yo p ap kontab ni de fèt ni de dwa. Èske w kapab di nou lekontrè e nan sans sa a? HCT a gen pou l patisipe nan chwazi manm konsèy elektoral yo. Men se yon pouvwa li ye. HCT a, se li menm k ap chwazi komite dekspè ki pral travay sou revizyon konstitisyon an. Men se yon pouvwa enpòtan. HCT a, se li menm ki pral kondwi dyalòg politik pou elaji konsansis la. HCT a pral patisipe nan defini fèy de wout pou tranzisyon an avèk gouvènman an. HCT a pral patisipe nan remaniman kabinè ministeryèl. HCT a l ap patisipe nan remonte Kou de kasasyon an. HCT a ap patisipe nan chanjman k ap fèt nan direksyon jeneral yo, nan chanjman k ap fèt nan diplomasi a. Donk, se la HCT a, li gen anpil atribisyon, li gen anpil pouvwa, li gen anpil atribisyon. Poukisa se yon fwa pa mwa y ap patisipe nan konsèy minis yo, alòske se yon egzèsis ki kapab fèt prèske chak semèn? Non, men tande, il y a le gouvernement ki gen des attributions très claires y ap egzèse e genyen HCT a ki gen atribisyon pa l. Yo gen yon bann travay pou yo fè. Yo gen yon bann travay pou yo fè, yo gen yon bann atribisyon ke akò a ba yo. Moun k ap di yo pa genyen gwo wòl yo pral jwe a, moun sa yo pa li akò a. M sot site ba w la tout atribisyon yo genyen. HCT a se yon estrikti santral ki gen yon wòl enpòtan pou l jwe. E jodi a mwen di l deja, menm jan gen anpil moun ki pa t dakò lè yo t ap monte CSPJ, ki pa t dakò lè yo t ap mete prezidan kou de kasasyon, ki prezidan CSPJ kounye a, jodi a yo tout ap bat bravo paske CSPJ a fè bon travay. Mwen espere moun sa yo tou ki di yo pa dakò, yo pa konprann, yo pral bat bravo pou HCT a nan jou k ap vini yo. Erezman, nou gen 3 pèsonalite de premye plan ki nan HCT a, se 3 pèsonalite ki merite respè tout moun. Ann ba yo chans pou yo travay. Èske HCT ap gon syèj e kilè l ap enstale veritableman? HCT a wi, l ap gon syèj, fò gon kote pou yo syeje, l ap gon espas pou yo travay e mwen kwè enstalasyon an ap gen pou l fèt avan lontan e se laprimati, se le gouvèneman k ap gen pou li anonse kilè egzakteman enstalasyon an ap fèt. Mwen pa vle antisipe, men mwen konnen ke gen anpil preparasyon k ap fèt nan sans sa a. Mèt André Michel ki t ap pote presizyon konsènan HCT a epi akò 21 desanm nan, byen antandi. Konfrè nou Yves Marie Chanel ap pote presizyon pou nou konsènan efondreman sa, yon kay an Repiblik Dominikèn, men se yon magazen, e sa rive kay, alòs yo konstwi san règleman, respekte règleman, monte etaj pil sou pil, kwè sa ap fèt pa bò isit, e pa t gen okenn etid teknik ki te respekte, pa t gen baz pou yo te monte lòt kay sou kay sa, fè chanmòt. Nan entèvyou l bay bay Radyo Kiskeya, Yves Marie Chanel fè konnen, erezman sanble pa t gen lòt moun anba kay la lè katastwòf lan rive, se yon kote yo konn fè mèb. N ap tande l k ap pote presizyon nan mikwo Vilner Joseph. Se yon batiman ki abrite yon magazen mèb nan vil La Vega ki nan pwovens Cibao. E La Vega pwovens Monsenyè Nwèl. Donk yo jwenn yon moun ki mouri. Se yon jèn dam ki te apèn akouche, ki se yon etidyant an sikoloji ki t ap travay nan antrepriz sa a, avèk yon lòt ki te yo te jwenn tou, men ki sove. Donk se 2 moun ki te rete finalman anndan kesyon an. Bon, yo te pale de Ayisyen ki ta ka nan bilding nan tou kòm moun ki t ap travay kòm bòs, kòm ouvriye, paske se yon bilding yo t ap remodle. Selon enfòmasyon ke laprès dominikèn bay maten an, donk pa gen Ayisyen paske kontremèt dominiken an k ap travay avèk yo a di ke tout ouvriye yo te deja andeyò de sèn efondreman an. Donk se paske se yon batiman ki te deja gen 2 etaj ou 3, 2 etaj. Mèt li ta pral eseye mete yon lòt bagay sou li, li konsilte yon firm, yo di l fò l te ranfòse batiman an, li deside pou kont kò l, li pran kontremèt pou fè travay la epi batiman an efondre. Pandan y ap fè travay yo, donk gon sichaj ki fè batiman an efondre. Alò, se yon vyolasyon pa rapò avèk desizyon l pran pou l ta mete yon lòt etaj sou kay la, alòske yo te deja di l li p ap kapab. Kisa lajistis nan Repiblik Dominikèn deja di? Bon, gen envèstigasyon ki pou fèt sou kesyon an dabò, men li gen yon responsablite sivil nan kesyon an paske gen moun ki mouri. E lefètke gen moun ki mouri, sa agrave yon ti pe sitiyasyon an. E si l t ap fè bagay yo san pèmi, san ke l pa t gen moun ki gen kapasite pou fè yo, donk gen de sanksyon pwobableman ki pral rive pou moun sa. Èske jan de ensidan sa yo abitye rive an Repiblik Dominikèn? Pa de tèl, de anvègi, gwosè batiman konsa. Te gen yon ka deja, sa gen youn ou dezan, men se pa yon batiman gwosè sa. Plis gen ensandi ki rive de grann anvègi ke de efondreman de batiman, paske gen yon kontwòl ki fèt bokou plis o nivo de la konstriksyon, avèk yon seri de pèmi ke yo mande avan pou yo bay yon dwa de konstriksyon. Avan pou yo bay otorizasyon pou konstriksyon nan meri yo, yo menm fò w al peye dwa, sa yo rele dwa di sòl, fò w soumèt plan achitèktiral, fò w soumèt plan enjeniri, diferan plan ki genyen, plan de drenaj dè zo souye, plan elektrisite, plan plonbri, plan de estrikti, etid de sòl pou estrikti, gen tout bagay sa yo pou fè, tout pa sa yo pou fè yon konstriksyon. Donk si w pa gen etid anviwònmantal dan sèten ka ki reklame, nan yon seri de pwojè danvègi. Èske la rechèch yo fini, yon moun ki mouri a, se kapab bilan definitif la? Se kapab bilan definitif la pratikman, paske pa gen, yo pa idantifye moun ankò, paske te itilize chyen yè pou te eseye wè si te gen moun toujou anba dekonm yo. Se konfrè nou Yves Marie Chanel sou efondreman sa, men tou genyen kò 2 moun yo te jwenn ki mouri nan rivyè Masak e poko genyen detay daprè sa l fè n konnen, se ankèt ki louvri pou konnen Premye enfòmasyon yo te pale de Ayisyen, men li poko konnen si se Ayisyen, si se Dominiken, e yo gen otopsi y ap fè, daprè sa Yves Marie presize pou nou nan mikwo Vilner Joseph. Enfòmasyon m genyen pale de 2 kò yo jwenn, pa de 4, men de 2, nan zòn ki rele Lavirjia. Lavirjia se yon, se sa yo rele yon, nan tèm egzak la, yon distri, yon distri de la komin, sa yo rele municipio an espanyòl, de Dajabón. 2 kò sa yo yo jwenn nan, nan rivyè a, yo mete yo deyò, yo t ap fè tchèk sou yo o nivo forensik, medsen legal te vini pou idantifye yo, paske pa t konn ankò konnen si se ayisyen, si se dominiken, paske pa gen enfòmasyon sa jiskaprezan. Donk se nan jounen jodi a, petèt nan fen jounen an ap gen enfòmasyon, detay sou idantifikasyon.